Mwen wè frè m nan dènyèman pòtay la l ap vann. Se dènyèman mwen wè l. Mwen m te nan lari a toujou a wi. Se sa k fè m kanpe, èske m t ap ka kanpe? Se paske chak jou m nan lari a tou. Paske m gen yon timoun sizan. Se paske chak jou, wè lè frè m nan mouri an, m apèn pase nan, m ap te gen tire, m ap kouri tou. Se rive m rive la, kounye a telefòn mwen rele m yo di m li mouri. M te ka konsa tou, m te ka kouche sou do tou wi. Paske m te nan lari a tou, jou a. Mès la. Men sa yo mwen jwenn. Men sa yo mwen jwenn. Men sa yo mwen jwenn. Nan tout sa yo di nan lari yo. Men sa yo mwen jwenn. Se sa yo mwen jwenn. Tout bagay pyès li yo. Pyès lekòl li yo. Ti komès la. Se avè l. Li fini lekòl li. A ti komès l ap vann nan lari a. Ti chajè, ti kas telefòn, li aprann lekòl, li aprann metye. Men li sot gradye novanm nan la, men bilten l, men kas li. Kounye a la, men sèl sa m jwenn nan tout sa l redi nan lari Pòtoprens anba katouch. Li moute, li fè maketin. Li mèt jwenn ou la nan lari a la, w ap achte yon chajè nan men l, li di w mezanmi se lekòl la wi k fè m travay. Li bay moun ankourajman. Li bay moun ankourajman. Men l nan mòg depi jedi, li pran bal nan je anfas simityè de Pòtoprens, men l nan mòg la. Mèt mòg la di m li pa ka sipòte ankò paske pa gen kouran, li pa jwenn yon moun pou li pa jwenn yon moun pou vin nan mòg la, se sèl mwen menm, m pa wè agoch, m pa wè adwat, se sèl lakay li a m ale, se bagay sa yo mwen pran, mwen di se yon ti jèn li ye, mwen pa ka pran anyen lakay li, se bagay lekòl li yo pou m pran, se bagay lekòl li yo pou m pran! Sa w te ye pou li? Mwen se ti sè l. Kote l t ap viv? Frè m nan t ap viv Bisantnè, men komès l ap fè, e moun Jeremi l ye, li fè tout klas li, li fè twazyèm segondè lise nasyonal de Chanbelan. Li vin fè rès klas li yo isi. Lè l vin isi, li pa gen moun k ap ede l, se li menm li chwazi vann ti sirèt nan maketin. Apre ti sirèt la, li vann chajè telefòn, radyo, apre sa li vann ti kas telefòn, li fini lekòl li, li aprann metye sa, men bilten l, bagay diplòm li pou l al travay, li kontinye ap vann paske manman m sou kont li avèk 2 ti frè m mwen genyen sou kont li, mwen pa gen moute m pa gen desann manman m Jeri papa m Jeremi, si yo pa gen mwayen de transpò pou yo moute vin fè antèman se mwen papa m ap rele, se sèl mwen avè l yo konnen k nan Pòtoprens. Se mwen menm, se li menm kounye a l mouri, se mwen menm manman m ap rele, papa m ap rele, m pa gen sipò ankò, m oblije maten an m pran wout radyo pou mwen, m pa konn sa pou m fè ankò, mezanmi mòg la di m li p ap ka kenbe l pou mwen, men m pa vle pou yo jete frè m nan, m pa gen anyen pou m fè non, e sèl sa yo k ka ban m yon chemen wi, se sèl sa yo k ka ban m yon chemen avèk zanmi Jeff, se sèl sa yo, paske se lekòl li te vini, men ti komès la. Madam, lè w ap pale de Santnè, fò w di twazyèm riyèl. Wi, twazyèm riyèl Site Plis. Se men, wi se la l te rete, men diplòm lekòl li, men kat lekòl li, sa ti komès la l fini tout bagay sa yo. Tout sa yo se bagay lekòl. Tout sa yo se bagay lekòl li fini pou kò l, men pyès li, men tout bagay lekòl li yo. Men pyès li, men tout bagay lekòl li yo. Men tout bagay lekòl li yo. Men yo, men yo, se yo m pran. Se yo k valab pou mwen nan sosyete a, yon jèn gason, yon jenn gason konsa enpòtan pou l pèdi lavi l, li vin chache wout lekòl pou l te kapab itil tèt li nan sosyete a, pou jounen jodi a la pou wè se lanmò l vin pran nan Pòtoprens. Nan tout sa l fè yo tou, mwen pa jwenn ankenn moun ki rele m pou yo di a men sa l te ban m kenbe, men nan sòl li te ye, m pa jwenn yon moun ki di m anyen, se sa yo ki enpòtan pou mwen, mwen pran yo. A leta peyi m nan mwen pran yo. E bagay lekòl la ki enpòtan. E madam, di nou non, nan ki sikonstans li te pran bal la? Li pran bal la, se nan echanj m tande, li menm li t al pwonmennen, te gen anpil tire. Te gen anpil tire sou pòtay la lè sa, jedi a a inè pral nan dezè. Se tande m tande m tande yo di li pran yon bal mawon, se pran bal la pran l nan je, li bal la pase nan tèt li. Men son moun li tèlman, yo tèlman konnen l paske li menm li bay anpil konsèy e ti jèn li ye de afè lekòl, de afè travay. Paske li aprann sa, li an je frizè, li gen dwa jwenn ou nan lari a, di a, men sa m ap fè, men sa m ap fè, li pran nimewo telefòn mwen, bò Jeff. Bò Jeff, Wendlez, yon bagay konsa, li make, kounye a la li pran bal la, se moun yo kouri leve l mete l nan mòg pou mwen. Men mèt mòg la, se moun yo k di m, men m poko wè frè m nan nan mòg non, se matant mwen ki di m yo pap bay moun wè frè m nan ankò paske l pa ka rete, s on sèl antèman pou yo fè, yo pa ka, m pa ka al wè l non. Mèt mòg la di m konsa s on sèl wè pou yo wè l, paske se nan tèt li pran bal la nan je, san an pa ka sikile, l pa ka rete non, m pa wè moute, m pa wè desann non. Kounye a kisa w bezwen la menm? M bezwen yon sipò mezanmi pou leta a m pa konnen, yon bon pwochen ki gen bon kè. M pa konnen ki kapab fè yon bagay pou mwen pou frè m nan ede m e pa pou mwen non pou frè m nan koz de bagay lekòl li. Kiyès frè w la te ye? Ak kiyès li t ap viv? Li te gen madanm? Li te gen pitit? Frè m nan gen mennaj men se li menm li di potko a fè bagay pitit sa fè lekòl li Se afè lekòl li, se aprè bagay lekòl li, li ka gen bagay sa yo men l gen mennaj. Manman m te sou kont li. M gen 2 ti frè m ki te sou kont li tou. Paske manman m pa gen anyen nan men l. Frè w la te gen ki laj? Bon, mwen menm mwen gen, m fèt nan 1996, li fèt nan 1994. M fèt nan 1996, li menm li fèt nan 1994. Li se zanmi Jeff, m se zanmi Fabiana. Men kounye a la, e si yon moun kòmsi ta vle ede w, paske frè w la nan mòg? Frè m nan nan mòg li pa ka rete. Yo di m depi jedi, yo di m menm 3 jou li pa ka pran nan mòg. Men, jodi a, depi jedi l mouri, men jodi lendi. M pa wè anyen, m pa wè moute, m pa wè desann, se sèl mwen menm wi mezanmi. Se sèl mwen menm wi. Nan ki mòg li ye? Li nan mòg, sou devan simityè a, m tande swa lapè, men toujou menm devan simityè a l nan mòg. Alò, e se nou 2 a sèlman k ap viv Pòtoprens, rès moun yo kote yo ye? Manman m andeyò, se nou 2 a sèlman Pòtoprens lan. Se mwen, se li menm. Se mwen, se li menm. Ou gen yon nimewo kontak? Ki dènye fwa ou wè frè w la, ou te pale avè l fas a fas? Mwen wè frè m nan dènyèman pòtay la l ap vann. Se dènyèman mwen wè l. Mwen m te nan lari a toujou a wi. Se sa k fè m kanpe, èske m t ap ka kanpe? Se paske chak jou m nan lari a tou. Paske m gen yon timoun sizan. Se paske chak jou wè lè frè m nan mouri a m apèn pase nan, m ap te gen tire m ap kouri tou. Se rive m rive la, konn a telefòn mwen rele m yo di m li mouri. M te ka konsa tou, m te ka kouche sou do tou wi. Paske m te nan lari a tou jou a. Paske li menm se vann li t ap vann. Menm valiz li m pa jwenn. Menm anyen l mwen pa jwenn. M al lakay li m pa jwenn yon bout papye ekri pou te di men moun ki dwe l. Men sèl sa yo m pran. M di, en, a sa yo, a sa yo, m al nenpòt kote m vle avè yo. Sa yo a ban m rezilta men sa. E m pa wè moute, m pa wè desann. Yo di y ap fè antèman an pou mwen pou 20 000 dola. Pou 20 000 dola. Aktyèlman la manman m pa ka moute isi non. Koz li pa gen kòb pou l vin fè antèman pitit la, li pa t gen nan men l, se timoun nan ki te konn ap ede l. Se Jeff ki te konn ap ede l. Mwen menm m gen yon timoun 6 zan aktyèlman la sou kont mwen. Kounye a la li menm tou, menm malgre li pa gen kòb pou l moute isi vin fè antèman Jeff, malgre men yo fèmen, pa gen machin ki ka pase Matisan tou. Jodi a 15 000 pa gen machin ki ka pase Matisan, se sèl mwen menm, sèl mwen, sèl mwen, sèl mwen, sèl mwen mezanmi, sèl mwen, sèl mwen. Ok, kounye a la, e sa w ap mande kounye a la? M ap mande yon sipò pou zanmi Jeff, m te ka jwenn yon moun te ka ede m fè yon bagay pou li. Ok, kounye a, adrese w ansanm avèk moun ki pral gade w yo. Si toutfwa yon moun ta vle ede w fè fineray lan, kòman yo kapab fè sa? Kòman yo kapab fè jwenn ou? Èske w gen yon nimewo kontak? Wi, mwen gen yon nimewo kontak. M ap di tout moun k ap tande m, tout moun k ap gade m yo la, se yon ti jèn ki enterese moun anpil nan lari a. Si nou ta vle ede zanmi Jeff silvouplè, nou te kapab kontakte m nan 48 22 08 86. 48 22 08 86. Nou ta fè, wi, nou ta fè sa pou mwen silvouplè pou zanmi Jeff te kapab sot nan mòg la pou mwen silvouplè. Te rete sèl mwen menm ka kanpe avè l, depi m mete l kote m ap mete l la pou manman m a papa m, sa ta yon plezi pou mwen paske m pa gen nan men m. Non pa w se kòman ou menm? Non pa m se Zanmi Fabiana. E frè w la, kòman l te rele? Zanmi Jeff. Dakò, mèsi. Men tout pyès li la, men kat.